Pa gen moun nan peyi a ki pa konstène. Pa gen moun nan peyi a ke san yo p ap tounen dlo. Jodi a, nou pèdi Ayiti nèt. Se pa yon kesyon de bandi. Se pa yon kesyon de katye non dwa. Se pa yon kesyon de moun grangou. Si jodi a se pa yon kesyon de opozisyon. Se pa yon kesyon de Jovenel. Se pa yon kesyon de lapolis. Peyi Ayiti se pa nou, fò nou viv ladan. Sitiyasyon rive twò lwen. Lè m fin gade jan ke otorite yo, responsab lapolis yo, voye polisye SWAT yo oubyen lòt inite nan lapolis la al mouri anba a, ke bandi pran pitit pèp la, jèn gason ki bay tan yo, vi yo pou nou, epi se konsa nou voye al mouri. Men kesyon m ap poze. Kòman lapolis fè al fè yon operasyon anba a ke yo voye 2 tank avèk yon ti minimòm moun sa yo? Chif yo bay yo m p ap repete yo paske m ap tann otorite yo bay eksplikasyon. Men, kòm espesyalis an matyè de sekirite, m ap poze kesyon, kote ranfò yo? Hein? Kote ranfò yo? M tande wi kisa ke yo di lan yon voice. Plis ke 15 minit, mesye yo di y ap rele. Yon komisarya pa reponn, telefòn yo ap dechaje. Non, nou voye mesye a la suicide. M revòlte. Jodi a m pral wè ki repons le gouvernement, polis la pral bay. Se pa serye. Se pa bandi nèg yo ye. Se pitit nou, se jèn gason, jèn fanm ki kite tout bagay yo, k al bay sèvis yo pou sekirize peyi a. Kèlkeswa sa nou ka repwoche yo, jodi a, nou nan eta de gè. Se bandi k ap kidnape nenpòt moun, k ap touye nenpòt moun ke yo menm yo t al chèche pou yo deloje, pou yo mete lapè. Se bandi! K ap fè sa sèlman pou yo fè lajan. Kèlkeswa sa w ap di m yo viktim ou pa, jodi a se bandi. Poukisa nou menm tou nou pa bandi? Nou pa gen pwoblèm nan peyi a? Nou pa gen difikilte? Nou, poukisa nou pa pran zam nou? N al vòlè, n al touye, n al kidnape? Non! Nou pa fè l. Se de sitwayen, nou renmen peyi nou, nou vle peyi nou chanje. Mwen konstène e tout moun, tout moun dlo lan je. Ou pa bezwen konnen polisye yo. De vakabon ap trennen de polisye, de vakabon a pye yo ap choute tèt polisye. Non! Non! Nou voye nèg yo a la boucherie. Kisa nou fè? Kisa nou fè? Poukisa nou kite nèg yo mouri konsa? An? Pou nou voye polisye yo al nan operasyon konsa? Ah non! SWAT yo di, inite ki pi byen prepare, ki prè pou tout bagay, epi kounye a la, se yo konsa, jodi a pou n ap prezante yo epi bandi prepare plan pou nou, nou antre andan an, ke sèvis entèlijans nou pa konnen kisa nèg yo fè andan an. Bon ok, bon menm si tank lan te tonbe lan yon pyèj. Pli grand ame o mond, hein, pli grand ame o mond, nou konnen lame amerikèn ke yo di. Depi lè n ap gade lagè Vyetnam, n ap wè imaj yo. Enben, jiska jodi a, yo gen sòlda yo tiye. Dènye bagay nou te wè ki te fèt an Somali, yo te pran sòlda ameriken, ou te wè jan pèp la kontan l voye l anlè, pran yo. Men, gon repons, gon repons ki pou bay. Kò sòlda yo, kò SWAT yo, kò polisye nou nan inite espesyal yo pa dwe rete nan men bandi. Kèlkeswa se ti moso yo nou dwe al pran yo e. Prezidan Jovenel, premye minis Jout, se pa kouri al bay demisyon jodi a, se met gason nan tay nou pou nou rezoud pwoblèm nan, paske nou di nou la nou bezwen pouvwa a nou pran l. Bon, mesye, tande pa gen bandi nan Vilaj de Dye ankò. Pou pa gen bandi okenn kote ankò, paske se pa serye. Se pa serye. Non, se pa serye, kèlkeswa moun ki gen pitit, ke w pa t gen pitit, ke w ap viv lan peyi sa a, nenpòt nan nou ap viktim. Mwen menm m pa asepte ke paske se li pa rive lakay mwen, li poko rive frape fanmi m, li pa sesi, epi pou m ta ret bouch kwaze, tout moun konnen m pa ka rete bouch kwaze. Wi nou kapab. M vle ke peyi a yn fwa pou tout. Se pa yon kesyon de opozisyon, se pa yon kesyon de gouvènman. Konstène, revòlte, se tanka nou menm. Se ta fanmi nou. Se fanmi nou, se yon Ayisyen. E ankò li bay tan l, li bay vi l pou l pwoteje e sèvi. Jodi a, nou pa ka wè l tankou chen. Pi mal ke vye chen. Epi kiyès k ap fè sa ankò? Se pa yon ènmi etranje k atake nou, non. Se bandi ayisyen parèy nou k ap fè egzaksyon, k ap teworize yon peyi ki fè sa, wi. M wè prezidan Jovenel pale jodi a. Kisa w di de sa k pase a la? Kisa k pral fèt? M te dwe wè lan inèdtan Village de Dieu fini a bagay sa fò n trase yon egzanp. M revòlte e ke m konte tout Ayisyen konprann sa m ap di a. Konprann. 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 Paske pa gon moun ki p ap touche dan lam yo. Vrèman revòlte e M pa ka, m pa ka di nou ankò, lè an la gade imaj sa, m konnen anpil nou menm k ap gade l la, anpil nou menm ki pral pataje l, nou revòlte tou. Nou ka pè pale, nou ka pè di yon bagay, mwen m pa pè. M pa gen dwa pè. M di nou sa, m pa gen dwa pè. Se pitit pitit gwo manmie, jeneral sa k te batay ki ba nou endepandans. Jeneral sa k te bò Jan Jak Desalin. Pa bliye sa. Nou ti lan Goman, jeneral Goman, ki pa t janm pè. E li pa t kouri al kache. E lè l mouri Jeremi, l mouri an ewo. Donk sa vle di ke nou revòlte e gouvènman an, prezidan de la repiblik, ke nou rezoud bagay sa a yon fwa pou tout, nou pral pran yon lòt desizyon. Mèsi anpil.